nan sa. Enben brother, e pa nou chokolad k ap bay wi. Used to hate me 'cause I'm Haitian. Now they Ok. Dènye kesyon, vrèman dènye kesyon. Ou di kesyon chanpyon an, misye pa chanpyon vre, gon seri de moun ki te sipoze poste l, Maître Gims pa poste e bagay la, kòman misye fè di l chanpyon, e ou pa kwè nan chanpyon sa? Pale m de chanpyon, sa w konprann de chanpyon an? Tande, ban m di w, Franco, m te tèlman kontan, m pa t konnen kisa bagay la ye avan sa. M te tèlman kontan Franco, ou pap kwè m non Franco. Mwen fyè, m te vrèman fyè lè m wè bagay la fèk ap ateri sou rezo a. M di kèt, m konn kot misye soti menn. Kòmsi m kenbe men misye, kòmsi misye te rele DJ Manno, m fè l rele Manno Beats, epi non Manno Beats la ap fè gwo eko sa, m kontan. M pa konn kisa, m tèlman kontan Franco. E pa nèg m te janm nan di bonjou avè l, m poste misye sou Instagram mwen, m ap di nou te nan menm ekip, mwen fyè, m kontan. Franco, a tout kè m mwen te kontan. E Franco konn kiyès ki Roudyman? Nou byen lontan, depi avan Woudougoudou, bay ansyen, ou konn kiyès ki Roudy? Ou konn kè m. Ou konn kè m Franco. Ou konnen m s on nèg. Ou konnen m s on nèg san djòlè, ou konnen kè m pwòp. M emosyonèl. Ou wè pafwa, dèske w emosyonèl, dèske ògèy ka fè w di yon bagay, li vin fè tout moun rayi w. Tout moun ka panse se ou k pa bon an. Ògèy ka fè w di yon bagay ou pa dwe di, emosyon ka fè w pa lonje w. Trè byen. Epi depi w pran de kout gwòg, ou ka pa lonje w pa. Ou pa dwe pale. E youn nan rezon jodi a m ap vin la, m pa menm goute menm. Li m pral reponn. Ann reponn kesyon an non. Ann reponn kesyon an. E li m pral reponn. Ou pa kwè nan chanpyon misye a? Ban m ba w. Paske jiskaprezan misye gen kredi l ap kache. Misye gen kredi l ap kache toujou nan chanpyon an. Ok, bagay la se yon bagay rejyon li ye. Se pa t yon bagay kòmsi, e pa entènasyonal, pa gen pwoblèm. Jan moun yo te konprann li a. E Franco, nou pral nan bon lojik, e patnè m ou ye. Gen kèk analiz ki te vin fèt. Epòk lè gen bagay la. Pa t gen kouran nan peyi a. Ou mèt t ap rele yon moun la. Souvan ou pa ka jwenn li, telefòn moun nan pa gen chaj, se te epòk gen pwoblèm gaz la, pa t gen kouran. Sonje bagay sa? Yo te menm fè foto misye a yon galon anba yon ponp. Yo te fè foto misye a yon galon anba yon ponp. Se te epòk sa misye t ap fè pwomosyon di moun al vote l. Tande wi. Kòm mwen menm, gen moun ki di vrèman Maître Gims pa t, se pa t yon konkou kòmsi bagay, se pa t yon bagay kòmsi Maître Gims te ladan l, yo ka pran yon mizik moun nan yo foure ladan l. David Guetta. Franco, wi nèg sa yo ta ladan l Franco. An nou serye wi Franco. Nèg sa yo peyi yo gen kouran, moun yo pi aktif sou entènèt. M vle tout fanatik pran san nou pou n tande. Franco èske w gentan konprann fwa w? Moun yo pi. Brother mwen m la m ap tande w, paske mwen m pa la pou m, e pa sèl mwen k ap tande. Ou gen 1314 moun k ap tande w. Fòk la o mwen fòk tout moun tande, fòk tout moun konprann. Alèz. Yo. Yon peyi ki gen kouran moun yo, tout moun yo se de entènèt yo viv. Pa t gen kouran Ayiti. Sou fòm moun yo vle fè konnen ke yo bay twofe a se pa sa l ye. M pa vle moun panse misye te anfas Maître Gims avèk David Guetta li pran twofe sou yo. Ou la Franco? Se paske moun yo mal konprann bagay la e misye pa pran san l tou pou l di moun yo bagay la jan l ye a. Misye tou kenbe bagay la konsa. Epi misye di li pran 2 twofe. E 2 twofe l pran. E gen nèg la m gen dwa pa vle nonmen non yo. Ki konnen ke misye bay manti. Lòt nèg yo pran yon twofe, misye pran youn. Misye, ou wè kote egoyis la rive? Misye di se li pran tou 2 twofe yo. Silvouplè mande misye kot lòt twofe a mwen. Non, misye te di ke e twofe a nan men lòt nèg yo, bagay li pral pase pran l pou yo vin fete avè l Ayiti, bagay sa li kenbe youn, pase tou lè 2 twofe, nèg yo te nan pwojè a. Li yo kenbe youn, youn nan men nèg yo, youn nan men l. Sa se sa misye di. Di misye mwen tanpri kilè lòt twofe sa ap nan men l. E wè sa map di w la la, gen lòt atis la. Gen lòt atis la. Gen lòt atis ki la. Si yo vle pale verite, yo ka pale verite. Men sa pa enpòtan. Ok, sou atis la li bay manti. Nan sans sa, pa gen pwoblèm. So gen, m vle. Sa vle di, èske kesyon sa, ok, la, la map fini. Kesyon ki di ke misye chanpyon an Afrik, li vin a twofe a, se pa vre, misye pa chanpyon. Non, e pa chanpyon ou di l pa chanpyon, Franco. Mwen di w, jan moun yo. Brother, Se pa se pa t yon konpetisyon de moun anfas, se bagay anfas bagay vre l te ye. Se yon bagay bèl mizik y ap bay twofe. Gen atis nan peyi a ki gen 10 moun k ap ki gen 10 mil moun k ap follow yo k pran 2 k pran 3 twofe. Mwen jis vle fè w santi bagay la kòmsi nèg yo lage l nan tèt moun an big. Èske w wè sa m ap di w la la? Se pa anyen, se pa fristre. Men kòmsi li pa gen tout anplè sa a ke y ap eseye kreye a. Men m pa di l nan yon sans kòmsi yo se pa egri m egri m ta kontan l genyen.